isolement. Quel sera son sort? N ap marye, n ap trete tou le 4 pwen yo ansanm. Ayiti politik, dosye prezidan pwovizwa pou laprè Jovenel Moïse. Le Sénat atteindra-t-il son objectif avec le sénateur Joseph Lambert comme candidat au poste de président provisoire? N ap tou trete l avèk lòt pwen ki di Ayiti politik, grande déception pour le Premier ministre nommé Ariel Henry hier à Caribé Hotel. Quel est donc l'avenir, quel est donc son avenir ainsi que celui de son cabinet? N ap tou trete l avèk dènye pwen ki se Ayiti kriminalité, le président Jovenel Moïse, dossier assassinat du président Jovenel Moïse, drogue, kidnapping, trafic d'armes, blanchiment d'argent, trafic d'organes, politique géopolitique. Qu'est-ce qui est donc à la base réelle de l'assassinat du président Jovenel Moïse? Qui sont les vrais coupables? Ann ale. Kote n pral avan? Mwen avanse. Ki bò n pral avan? Bon, nou gen 4 pwen la, n ap trete ansanm. Nou pati nan. Ok. Ann ale dabò, donk, nan enplikasyon sekirite prezidan Jovenel Moïse e miz an izolman, donk, de mesye Dimitri Hérard. E ann nou rete la, donk, ann derape dabò avèk sa. La pertinence dans la question de la sécurité du président de la République, l'arrogance percutée. Èske n ap tou rantre nan kesyon dwòg, kidnaping, tout bagay sa yo, epi enfliyans jeyopolitik. Donk, n ap tou rantre ladan l. L'arrogance percutée de Dimitri Hérard, sortie et entrée Dimitri Hérard à travers la Colombie, l'Équateur, via Santo Domingo, vin frajilize l antanke chèf de l'unité de la sécurité générale du Palais national, ki se premye pòt dantre sekirite prezidan an, lè w fin jwenn CIMO, ok, lè w fin jwenn CIMO ki devan an, se Palè nasyonal, e ke l te Palè nasyonal, ke l te rezidans prezidansyèl la, se ekip Dimitri Hérard la pou jwenn avan. Se ekip Dimitri Hérard lan pou bay antre lakay prezidan an. E vin jwenn avèk awogans Dimitri Hérard nan kad dosye a, lè komisè gouvènman an rele misye, lè y ap fè entèwogatwa avèk li, fason l ap pale avèk chèf yo. Li poko al nan, li poko reponn pakè. Non, non, li pa reponn. Li pa reponn. Li pa reponn pakè. Alò, madam, mesye, lenfòmasyon se ke yè, e pakè te envite Dimitri Hérard ainsi que donk Alguel Civil. Jean Alguel Civil, donk yo pa ale. Alò, sou pretèks ke yo an mezi konsèvatwa. Konsèvatwa, donk yo pa ale. Non, men avoka Civil t ale. Ok, avoka Civil t ale. Se Mèt Jòj ki te desann anba a. Donk finalman, enspeksyon jeneral tande mesye yo, men yo kenbe an izolman. Donk, Poukisa se izolman sa? Alò, se yon prezidan k. Non, e se, alò, sur le plan administratif, se sa l ye. Yo konn pran mezi konsèvatwa kont ou, men yo kapab tou mete w an izolman. Ok. Lè yo gen dè evidans. Ok. La n ap pale, madanm, mesye, se chèf sekirite prezidan Jovenel Moïse la. Alò, pa chèf sekirite prezidan, non. Li se chèf sekirite jeneral du Palais national e rezidans prezidan ki vin pwolonjman Palè nasyonal. Palè nasyonal, trè byen. Donk, le fè ke misye li menm. Pa Ricochet ki se chèf. Wi. Chèf sekirite prezidan, monchè. Non, pa chèf sekirite prezidan. Le coordonnateur de la sécurité. Kiyès ki chèf sekirite prezidan? Jean Civil Arguel. Ki se kowòdonatè jeneral tout inite k ap sekirize prezidan. Ki se inite sekirite prezidansyèl. Sètadi, USP a, se li menm ki ansanm ak prezidan. Jean Arguel e Dimitri Hérard se de responsab. De responsab. Sekirite prezidan Jovenel Moïse. Lòt e kat team, kat team tou. Sètadi, se twa gwoup sa yo ki responsab sekirite prezidan. Se l'USGPN, 4 team, SP? USP. USP, trè byen. Donk sa vle di ke twa gwoup sa yo, se yo menm ki responsab lanmò prezidan. Lavi prezidan. Lanmò ak lavi prezidan. Sa vle di kèlkeswa jan prezidan mouri la, twa gwoup sa yo, gen kesyon pou yo poze yo, gen anpil bagay, gen kesyon pou yo reponn. Anpil kesyon pou yo reponn. E vin jwenn kounye a la, le type qui s'appelle Dimitri Hérard, nan fason y ap entèwoje l o nivo de lenspeksyon jeneral, nan fason l te kòmanse pale avèk polisye de wo kad o nivo de la polis nasyonal, lè yo rele l, li te tchipe yo pandan prezidan an difikilte. Lè yo vin revele ke misye te resevwa plizyè apèl de la polis nasyonal, Nan moman kote prezidan te an difikilte, li pa t reponn au secours du président et la première dame, sa vin frajilize misye, e pa rapò avèk tout dosye ke misye genyen ki an koneksyon avèk kesyon sekirite, zam, kesyon vwayaj, an janvye l vwayaje, an me dènye l vwayaje, e ki bò l ale? Kolonbi. Enfòmasyon isi. Maten Deba. Dimitri Herard, youn nan responsab prezidan sekirite prezidan Jovenel Moïse, aktyèlman an izolman nan enspeksyon jeneral an chèf, nan enspeksyon jeneral de la polis. Sou kont enspeksyon jeneral, alò sou kont enspeksyon jeneral, men li garde à vue, alò m oblije di l. Paske li gentan nan lari. Li garde à vue, li garde à vue nan Dèlma, nan komisarya Dèlma. Ok, li nan prizon. Ok. Alò sa pa t gen dwa sòti. Sa pa t gen dwa sòti ke misye nan garde à vue tèl kote. Eben, Dimitri Herard nan garde à vue Dèlma 33, komisarya Dèlma 33. Enfòmasyon. Paske se yon eleman kle li ye. Moun pa t bezwen konnen. Non. Isi. Maten Deba. Efektivman, premye eleman ankèt la revele ke Dimitri Herard, youn nan responsab sekirite prezidan Jovenel Moïse, te vwayaje pandan plizyè fwa antre Ekwatè e Kolonbi. Kolonbi. Via Santo Domingo. Li pase pa Sendomeng. Li pase pa Sendomeng. Sa se youn nan verite nan kad ankèt la, madam, mesye. Kesyon ke nou dwe poze isi an nan emisyon Maten Deba. Ann veye pou n wè si, dans le cadre de l'enquête, si koze sa pa pral pale. Est-ce que Dimitri Herard a été de son propre chef pran inisyativ ale Kolonbi egalman Ekwatè par la République Dominicaine? De qui avait-il l'autorisation? Le sac qu'il avait en main contenant l'argent pour faciliter le voyage ou bien le transport ou bien l'arrivée de ces militaires colombiens. Kisa w di m la? Kote sak? Hey! Lajan. Vous écoutez Matin Débat. Lajan likid, wi. Madam, mesye, isi an, se emisyon Maten Deba. Donk se emisyon peyi a. Isi an, se emisyon verite a. Èske Dimitri Herard t ale de son propre chef pou kont li, l pran yon desizyon, l ale Kolonbi? Kiyès ki chèf Dimitri? De kiyès li te jwenn otorizasyon? Président. Président. C'est le président qui est le chef, ok, de tout unité yo. Sa l t al fè Kolonbi? Èske pa t gen yon valiz lajan? Lajan sa pou te fè kisa? E kesyon n ap poze. Èske pa t gen yon valiz lajan? Èske prezidan te toujou kontrekare la kesyon de drug dealer anndan peyi a? A premye, se premye analiz ke nou ka fè sou kesyon. Donk sa vle di kisa? Èske Dimitri Herard te santi l nan sitiyasyon pou l te sove? Èske Dimitri Avan lanmò a? Avan lanmò a? Non, aprè lanmò a la. Aprè lanmò a. Paske bwa mare pèmèt la tout. Dimitri Herard pa kapab bay esplikasyon kòm chèf sekirite prezidan aprè asasina. Li gen kesyon pou l reponn, menm jan avèk Gérald Gel, sivil. Klè. Menm jan jodi a tou te ka di Léon Charles gen kesyon pou l reponn tou. Klè. Non. Direktè jeneral de la polis. Non, FBI ap pase tout nèg sa yo. Menm jan an tou, Claude Joseph kòm prezidan CSPN, pèp a tèt la tout. Gen kesyon pou l ta reponn tou. An klè. Se nòmal. Alò, malgre ke la sortie de Noticias oubyen m pa konnen se yon bagay, se yon fo bagay li ye. Lame demanti bagay. Lame domini, lame kolonbyèn te demanti li e se yon mechanste on ne peut plus. Konprann? Se yon gwo mechanste. Gon batay, gon batay la. Gwo goumen. Mesye m ap di nou. Zafè nou di fòk moun yo pran anpil prekosyon a dosye sa. Oh, mentnan, Karayib pran ladan li. Kiyès? Radio Karayib pran ladan li. Non, tout moun pran ladan. Ekoute m. Non, se grav. Kesyon Noticieros. Noticias e Caracol. Caracol la. Wi. Ok, sa se. Sa se du vagabondage. Sa se vagabondage. Vagabondage. E se jis pou, e se la grande mafia. Se la grande mafia. Fò poze tèt kesyon, èske se pa cartel de drogue k ap aji? Se la, se nan analiz sa nou ye la, madanm, mesye. Alò, poukisa m di ke Claude Joseph kòm prezidan CSPN, li pa ka pa di, fò l poze yon, fò l reponn yon kesyon. Fò l reponn kesyon. Èske prezidan te rele l, si prezidan pa te rele l, kòman sa te ye, kòman, kòmsi li klè, e menm si, menm jan avèk Léon Charles. Klè. Léon Charles, le président, le directeur général de la police nationale d'Haïti, gen de kesyon ki pou eklèsi nan mitan popilasyon an. A inè di maten kote l te ye, ki moun ki te rele l, si l te pale a prezidan, ki dispozisyon ke l te pran. Sa li enpòtan. Gen yon konsèy m ap pwofite bay la pandan w pale de Claude. Gen yon bagay ki pase nan ministè afè etranjè yè swa vè 8 è. Alò nou swete responsab ministè afè etranjè yo, y ap mennen yon ankèt. E gen plizyè moun k ap pase. Ou konnen se nan wout la l ye. Wi, Dèlma 60. Wi. E gen 2 ou 3 machin ki antre nan ministè la, ki t al chèche enpe bagay oubyen ki t al pote enpe bagay. Ok. Gon yon rapidite. K ap fèt. K ap fèt, moute desann, moute desann. Entre le ministère des Affaires étrangères? Non, non, m ap pale w anndan machin k al chèche bagay oubyen k al depoze bagay. Ok. Donk, y al chèche enpe bagay nan ministè, y al chèche, y al pran enpe bagay. 2 ou 3 machin, nou swete, alò, paske se nan lari a li ye. Wi. Wè, gen moun k ap pase, k ap gade. K ap jwenn enfòmasyon, k ap gade. Wè, epi rapidite a. Wè, minis afè etranjè pa gon yon miray, men wotè, sesi, sela. Donk, nou swete aske moun ki responsab ministè a, y a mennen yon ankèt. Yè swa, gen piblik lan ki t ap pase, gen moun ki t ap pase k wè. Enben, eseye konnen sa k genyen. Enben, ok. Mentnan, Dimitri Herard, li te ka sove? Nan moman, nan, aprè krim nan? Yo te gentan fèmen tout kote nèt. Non, yo te gentan fèmen paske. Tout kote fèmen nèt. Kanmenm, son gwo responsabilite. Ah wi, men se la misye pa t ka sove a. Ah ben vwala. Men pèmèt la tou, si Dimitri Herard pa sove, sa vle di ke li pare pou l pale tou? Fòk li pale. Ah wè. Wi, de tout fason. Li pare pou l pale. E sa k fè, n ap di maten an la, Dimitri Herard pare pou l pale. N ap di maten an la, sou Maten Deba, Lapolis nasyonal pran responsabilite w. Lapolis nasyonal pran responsabilite w. Èske Dimitri Dimitri Herard se yon òm, se yon eleman kle nan kad ankèt k ap mennen, nan kad ankèt k ap mennen sou lanmò, sou zak sasinay ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse la. Donk li bezwen pwoteksyon. Anpil pwoteksyon. Kòm yonn nan responsab sekirite prezidan Jovenel Moïse, le président assassiné, la question à se poser, èske l te kapab ale Kolonbi sans une autorisation quelque part? Sans un accompagnement quelque part, pèmèt nan tout? Èske pa t gon valiz lajan? Èske se te yon vwayaj prive, kòmsi bagay pèsonèl? Mon frè, èske pa t gon valiz lajan? Men poukisa l ap plede vwayaje konsa? Al Kolonbi? Alò, ou konn poukisa, madanm, mesye? Ekoute, madanm, mesye. Daprè nou menm, poukisa Kolonbi ap mete presyon la? Bon, m ap di maten an, nan emisyon Maten Deba, m konn gen de moun ki pral rele anmwe, men fòk mwen di n, se dwa entènasyonal li ye. Se dwa Kolonbi pou l mande. Bon tretman pou Kolonbyen yo. Kèlkeswa eta a, kèlkeswa peyi a, resòtisan ki fè yon enfraksyon nan peyi a, se dwa sou le plan entènasyonal, an tèm de dwa entènasyonal, pou l mande peyi a voye, pou l rapatriye yo. Voye konpatriyòt li yo ba li pou l jije yo, si l estime ke yo koupab. Ke non, si l estime ke peyi a pa ka ba yo bon jijman. Pa ka fè bon jijman sou yo, pèmèt la tout. Sa vle di, li pa vle yo fè yo abi. Pafè, vwala. Donk, an tèm, sur le plan de dwa entènasyonal, E sa ke yo enplike nan kad ankèt la tou. An tèm de dwa entènasyonal, madam, mesye, kòm mwen di, Maten Deba se yon lekòl li ye. Mwen gen de nèg ki se nasyonalis, mwen menm m te kòmanse gen pozisyon tou. Men lè m al pran konsiltasyon nan men avoka, li di m Louko Dezi, non monchè, an tèm de dwa entènasyonal, se nòmal Kolonbi mande ke Leta ayisyen, nan kad yon koperasyon, si li jije ke Leta ayisyen p ap kapab jije yo ekitableman, klè, voye ba li pitit li yo, li menm l a jije yo li menm. Wi, wi. Men sepandan, sa dwe fèt. Si gon akò sou kesyon sa a antre Ayiti e la Kolonbi. Menm jan Ayiti genyen akò la avèk Lèzetazini, egalman Santo Domingo, sou kesyon madanm mesye. Wi. Sa vle di kisa madanm mesye? Jodi a, Kolonbi ap fè tout sa l konnen pou l bay yon sètèn verite nan sa k pase a. Ou konn poukisa? Paske aktyèlman la. Vale parèt lèd tou. Ayayay. Aktyèlman la pèmèt la tout. Kolonbi nan Amerik Latin nan, tout peyi vire do ba li. Paske Paske Kolonbyen enplike. Enplike, toujou enplike nan kesyon vye bagay ki fèt nan Karayib la, egalman nan Amerik Latin nan, an tèm de destabilizasyon de gouvènman. Wi. Nan, an fèt, se de sal djòb, se de sal djòb ke y ap fè pou Lèzetazini Damerik oubyen pou Larisi oubyen pou Lagrann Chin. Wi. Jodi a, tout. Se de zèks militè. Tout Amerik Latin nan ap gade Kolonbi nan dosye Ayiti a la e Venezuela. Fò wè prezidan Maduro pa ba yo chans menm. Li sòti grif li. Li viktim nan sa. Li viktim. Wi, li viktim. On viktim li ye. Sa vle di ke Kolonbi nan moman an ap fè trè atansyon pou se verite a sèlman ki sòti nan ankèt sou Ayiti a paske lè verite a fin sòti l ap kapab alèz pou l fè presyon pou Ayiti voye ba li konpatriyòt pa l yo pou al jije pratikman donk lakay li madam mesye. Sa vle di kisa? Sa vle di ke madam mesye Kolonbyen ki vin an Ayiti yo Èske yo te vini espesifikman pou asasine le prezidan Jovenel Moïse? Èske yo te vini tou? Matin Débat. Ay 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 Louko Désir. Le voyage de Dimitri Hérard selon selon lòt enfòmasyon ke m vin genyen. Matin Débat. Mesye Dimitri Hérard. Èske se te sèl misyon? On minit Esaïe César. Kòmando kolonbyen e venezuelyen ki te vin ann Ayiti yo, an patikilye kolonbyen yo, èske se te sèl misyon espesifik yo te genyen pou asasine le prezidan Jovenel Moïse? Èske pa gen yon pwoblèm ki pase kèlke pa? Antretan. Èske pa gen 2 gwoup kolonbyen tou ki rive? Non, lòt premye gwoup kolonbyen ki ta pale yo te fè demand pou te, se te yon kesyon de polis, e pat, e pat, e pat gwoup de moun sa yo. Alò, Mesye Dimitri Herard a fait une, a produit une requête auprès des autorités haïtiennes, réclamant 3,5 millions de dollars en vue de renforcer la sécurité du président de la République un mois à l'avance. Monsieur Dimitri Hérard a produit une requête auprès des autorités étatiques en vue de renforcer la sécurité du président de la République un mois à l'avance. Un mois à l'avance. Ki wout pou l fè la? L ap pral nan direksyon jeneral de la polis, apre sa l ap oubyen dirèkteman gouvèneman? Auprès du gouvernement. Li pwodui rekèt la, paske se li menm ki chèf sekirite prezidan an. Donk li pwodui rekèt pou ranfòse sekirite prezidan an. 3.5. 3.5 milyon dola. 3.5 milyon de dola ameriken. Èske lajan an te, yo te bay lajan an? Èske yo te bay lajan an? M pa konnen. Men sèlman la requête a été produite par Dimitri Herard. Men apati de la, èske prezidan pa dwe okouran? Men non, prezidan okouran menm monchè. Ekoute, pèmèt a tout, madam, mesye, se de kesyon n ap poze isi a nan emisyon Maten Deba. Èske kòmando kolonbyen sa te vini spesifikman pou lasasina di prezidan Jovenel Moïse? Dayè. Oubyen tou, avan w rive, èske Dimitri Herard te di prezidan an, m pral Kolonbi nan menm kad demand lajan sa a pou ranfòse sekirite li? Kòrèk. E sa fè mwen di w, ki otorizasyon, èske pa t gen yon akonpanyman? Èske Dimitri Herard pa t gon akonpanyman? Èske pa t gon moun ki te akonpanye l? Èske pa t gon lòd yon kote? Èske pa t gon otorizasyon kote pa rantre nan. Non, misye gen bagay pou l di. Pou l te efektye vwayaj sa donk vè Kolonbi? Li pa t ap ka ale, sa ki si, li p ap ka fè deplasman, vwayaj sa pou kont li, de son propre chef. Non, li pa t ap kapab fè l. Answit, tenant compte de sa enfòmasyon bay la, Esaü, genyen de aspè. Il y a, premye aspè a se konbat gang yo, kidnapping, te gen Kolonbi dabò, avan, se te anons sa premye minis dalò Jouthe te fè, avèk premye gwoup kolonbyen yo. Non, pou polisye, polisye. Sa se, m ap pale w de, wi, se toujou kolonbyen. Wi, men yo pa t janm vini vre. Pou te vini. Non, yo te sou, oh, bon, premye minis lan pale de, li te pale de 4, yo te sou, yo vini. Yo te vini. Premye minis lan te pale de yo. Wi, wi. Nan kad koperasyon bay anti-kidnapping. Anti-kidnapping. Vwala. Anti-kidnapping jiskaske Lapolis te resevwa yo, akonpanye yo. Akonpanye yo. Yon cha lanbasad amerikèn. Vwala. Lapolis kolonbyèn, lapolis kolonbyèn. Jiskaske n te mande, jiskaske nou sonje nan kad operasyon Laboul lan, gen moun ki te di yo te wè de etranje. De blan, de etranje. Bon, ok. Ki te la. Alò, chèf lapolis lan te pote presizyon pou l te di yo pa t la sou tèren kòm moun ki t ap mennen operasyon, men yo te la kòm, m kwè se te konseye, enstriktè yo te la. Se pa yo menm ki t ap mennen operasyon. Nan kad operasyon Laboul la. Men ki rapò ki genyen ant de gwoup de Kolonbyen sa yo? C'est la raison pour laquelle la question demeure sur la table de Matin Débat, madame, monsieur. Èske kòmando sa a, li vin ann Ayiti avèk misyon espesifik e sèl misyon pou asasinen le prezidan Jovenel Moïse? Èske pa gon bagay ki chanje kèlkepa pèmèt nan tout? Ayayay! Èske pa gon lòt pawòl ki pale? Ayayay! E konbyen tan yo te la? Depi konbyen tan yo te la nan peyi a? Wi. Ayayay! Dimitri Herard gen anpil pawòl pou l di. N ap analize. E Esaü mande sekirite pou Dimitri Herard. N ap analize. Sekirite pou Dimitri Herard. Sekirite, sekirite pou Dimitri Herard. Sekirite pou Dimitri Herard. E gen ajans Reuters ki fè konnen laplipa dè Kolonbyen ki nan peyi an, yo te vini kòm gad di kò. Wè. Èske, kòm gad di kò. La question demeure sur la table de Matin Débat. E dòt, gen pami yo, m kwè yo menm avanse yon chif de 5, ki te konnen plan dasasina prezidan an. Ayayay. Ok, madam, mesye. Ann gade moun yo arete yo. Sa se daprè prezidan kolonbyen an. José Lexidor, pour l'édification des auditeurs de l'émission Matin Débat, vu que nous avions beaucoup insisté sur cette fameuse liste. Tiens la liste. Des Colombiens arrêtés par la police nationale d'Haïti dans le cadre de ce dossier, le dossier de l'assassinat du président Jovenel Moïse. Également, des Haïtiens arrêtés dans le cadre de ce dossier également. Josué Lexidor. Liste des Colombiens. Fè nou communiquer quand même. La liste des Colombiens. Vous écoutez Matin Débat. Liste des Colombiens appréhendés. Nan, on ti jan epanye m pou espanyòl la. Vous écoutez Madame, Mesye, men lis Kolonbyen ke lapolis arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse avèk lis non ayisyen ke lapolis arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. Ann avanse. Carlos Giovanni Guerrero Torres. Herman Alejandro Rivera Garcia. 2. Jeinera Alberto Carmona Flores. 3. Angel Mario Yarce Sierra. 4. Edwin alò, Blanquichet Rodriguez. 5. Vous écoutez Juan Carlos Yepes. 6. Clavijo. 6. Avè 6. Gen tou Victor Albert Albeiro Piñera Cardona. 7. Gen Antonio Grosso Guarin. 8. Genyen John Jairo Ramirez. 9. Genyen Alejandro Giraldo Zapata. 10. Genyen Naisel Franco Casteñeda. 11. Genyen tou Francisco Aledio Uribe Ochoa. 12. Vous écoutez Matin Débat. Genyen tou Enalbert Vargas Gómez, John Jairo Suárez Alegría. 14. Genyen Gersain Mendiverso Jaimes. 15. Genyen John Hadel Andera. 16. Genyen Neil Duran Caceres. 17. Genyen Alex Miguel Peña. 18. Ok. Genyen 3 tou ki yo menm te tonbe. Mouri. Nou te wè kadav yo, se Sa k mouri yo. Hein? Dubelney Capador. Se kadav sa yo ke Kolonbyen mande pou rekipere kò. Giraldo. Kolonbyen k mouri yo. Men echanj avèk lapolis. Mauricio Javier Romero Medina. Anba kòd. Vous écoutez Matin Débat. Miguel Guillermo Garzón. Sa se 3 e Kolonbyen ki pòte o nonb de 21 Kolonbyen. Epi gen 5 ki o nonb de 26, gen 5 ki pran lyann. Sa se Ayisyen ke yo kaptire. Ayisyen ke lapolis arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. Avan Ayisyen. Ou konnen nan 2 Kolonbyen ki te apèn mouri yo, sa ki te premye mouri yo. Ou konnen ke gen yon enfòmasyon ki di se 2 mesye sa ki te responsab, ki te alatèt twoup lan. Yo ki gen plis enfòmasyon. E se sa k fè yo di se Ayisyen ki egzekite nèg sa yo. Nèg sa yo, trè byen. Paske se yo ki te gen vrè enfòmasyon. Gon misyon ki soti yon kote. Bon, enfòmasyon. Lòd ki soti yon kote. Wi, enfòmasyon. Ann ale. Ayisyen ke lapolis arete nan kad asasina prezidan Jovenel Moïse. James Solages. James Solages. Joseph Vincent. Joseph Vincent. Renaldo Covington. Anba kòd. Renaldo Covington. Gilbert Dragon. Gilbert Dragon anba kòd. Ansyen komisè de polis. Christian Emmanuel Sanon. Christian Emmanuel Sanon anba kòd. Epi genyen X ki an kaval. Vous écoutez Matin Débat. X la se sa yo poko pran yo. Sa yo poko ka pran yo. X la vle Sa yo poko pran yo. Gen X ki an kaval. X la ki dwa se Louko Désir. X la ki dwa Esaïe. Non jamè! Non jamè! Louko, je me retire. Epi men materyèl konfiske lakay Renaldo Covington. Renaldo Covington. Renaldo Covington, c'est le chef, c'est le PDG, le président directeur général de la compagnie Covington Security. Yo pran 8, alò, 8 fizi de kalib 12 milimèt, dont 3 otomatik. Lakay Covington, wi, Renaldo, wi. Wi. Non, men se konpayi Vous écoutez Matin Débat. Yo pran yon M1. Sa fè yo travay. Genyen yon AR-15. Yo pa gen dwa gen AR-15. Tande, mezanmi. Yo pa gen zam sa. Arme de guerre. Arme de guerre sa ye. M1. Arme de guerre? Yon M1. Yo pa gen M1. Yon M1. M1 se bay Arme de guerre. Lame te konn sèvi. Yon AR-15. AR-15 arme de guerre. 9 pistolè. 5 fusil de chasse. Lakay Renaldo Covington yo Wi. Plizyè chajè. 3 grenad a fragmantasyon. Woy! Lakay Renaldo Covington. Epi yon machin. Grenad wi. Ebyen misye nan lagè. Lakay Gilbert Dragon. Gilbert Dragon. Ansyen komisè de polis. Plizyè katouch de kalib 12 milimèt. Sa pa pwoblèm. Yo jwenn yon sabre. M pa konn sa li ye. Sa pa pwoblèm. Yon sab, yon koulin. 2 grenad. Yon koulin modèn. 2 grenad. 2 grenad pa pwoblèm. Sa pa pwoblèm. 2 grenad. Misye fè Ekwatè li menm. Yo di yon AR-15. Oh. Se sa k pwoblèm. Nan lagè. 2 pistolè de kalib 9 milimèt. Wi, la pa pwoblèm. Epi 2 jilè pa bal. Ah, se AR-15 lan k pwoblèm. Alò, e Gilbert Dragon, n ap raple Gilbert Dragon, se ansyen komisè de polis de la Croix des Bouquets. Ekwatè. Ekwatè, Ekwatè, Guy Philippe, Guy Philippe, Jacquinot, Gogo, Fétière, l'équipe de Tèt Kale. Bon, la, se yon nèg ki te nan Michel Martelly. Wi, non, non, e zanmi Martelly. Klè. Epi avi de rechèch. Badio Joseph Félix. Ki ap chache toujou. Y ap chache. E chèf dakizasyon se coordonnateur de l'opération sur le terrain, logistique, location d'une maison aux alentours de la résidence du président, acquisition de matériel, Se misye ki t ap jere falsification de plaques, président. Falsification de plaques et d'immatriculation, CD, fabrication du logo de la DIE, Oh! Acquisition de gyrophares, sirèn, mégafòn, dwa yo t ap di, wi, sa se nou. Mezanmi, moun ki sere Badio lakay yo. Munitions et gilets pare-balles, epi location de véhicules. Sa se sa yo repwoche l. Bay enfòmasyon. Joseph John Joël. Èske Badio pa zanmi Echè? E pa moun Echè li ye? Ansyen zanmi. Ansyen zanmi. Ansyen zanmi. Echè pa t ba l djòb èpòt bagay sa yo. Wi, wi, wi. E moun pa Echè? E wi, ansyen zanmi. Li te vòlè kòb Anakasis tou wi. Wi, li gen chè. Non monchè, Badio vòlè kòb. Se te chofè Anakasis. Li te vòlè kòb Anakasis. Se te chofè, wi, se te chofè. Li te vòlè kòb Anakasis. An 3 milyon, konbyen? 3 milyon goud. Ah, bagay sa fè Ana mal. Ana mal? Ana pa janm. Ana kriye wi. Ana kriye wi. Avis de recherche contre John Joël Joseph, ex-sénatè. Ex-sénatè. Matin Débat. Kisa l te ye? Yo di trésorier de l'opération. Se mesye sa ki te kenbe lajan ki t ap distribiye. Trésorier. John Joël Joseph. John Joël Joseph, wi. Se sa yo mete la. Sa yo mete pou lapolis. Ex-sénateur, trésorier de l'opération. Nan men lajan te ye. Wi, se li. Alò, coordination des rencontres avec les mercenaires. Oh. Li k t ap kowòdone rankont yo. John Joël Joseph, wi. Selon sa lapolis di. Location de véhicule, li te nan lwe kòb tou. Location, wi, wi, wi. Epi paiement de matériel acheté. Bon, se tout materyèl ki achte yo, se John Joël ki t ap peye yo. Selon sa lapolis li menm li di. Paske se te trezorye operasyon an. John Joël Joseph. Avis de recherche Jean Rodolphe, alias Dodof. Bon, wè, misye se yon chanpyon. Dodof. E, arete misye, arete misye. Yo, kisa yo mete pou li kòm chèf dakizasyon? Se coordonnateur de l'opération sur le terrain. Menm jan avèk mesye a. Et hébergement des mercenaires à la Boule 12. Se tou prè prezidan, wi. 3 jours avant l'assassinat. Ah bon? Se li ki te ebèje mèsenè yo, selon lapolis. Woudòf Jean son grenn nan mouda. Selon lapolis tou, location de véhicule, li te chaje de lwe véhicule tou. Epi coordination des rencontres avec les mercenaires, menm bagay lan. Epi paiement de matériel, epi financement. Men yo poko jwenn li non. Wi, se avi de rechèch. Avi. Y arete l Miami. Tande non. Chèf la. Se avi de rechèch pou Jean. E li wi. Ok, yo poko arete l. Yo poko arete Jean non. Se avi de rechèch mwen ye la. Avi de rechèch. Se Reynaldo Comenton yo arete avèk Dragon. Dragon. Dragon ki arete. Men Jean e gon Jean e ki Miami la gen pwoblèm e ki gen pwoblèm avèk. Se frè l. Frè a. Frè a gen pwoblèm wi Miami. Avi de rechèch Désir Gò oh Désir. Désir. Avanse, avanse, avanse. Désir Gordon Fenil. Fenil. Bagay sa non. Désir Gordon Fenil. Sa repwoche misye? Yo di li se lo, li, li, yo, alò, li Kòman l siyen? Désir, ou tande Désir Non, non, Fenil Lucien, Fenil Lucien. Location de véhicule, de véhicule. Ou pa tande? Location de véhicule. Yo anpil, yo anpil, yo anpil. Coordination des rencontres avec les mercenaires epi paiement de matériel. Se sa. Se sa lapolis rechèche alò e repwoche moun sa yo. Pran pouvwa legalman. Wi. Monchè mwen kontwole. Dezi Kònèl Fenil ta kanpe bò kote m la kòm Dezi pou Dezi. Wi. Li finanse yo. Mwen kontwole Dezi on bòs, on bòs. On bòs Dèlma 30. Alò m salye w. M salye w. On Dezi tou se on bòs Dèlma 30 m rankontre. On bòs, on bòs tayè. M di, kòman, kòman se li di, Dezi. Depi 9 è maten, m di, kouzen Louko, li di non, se pa vre. Alò gen nan ankèt sa gen yon kowoperasyon entènasyonal Kolonbi, Ayiti epi Etazini e avèk am yo se Interpol. Interpol. Donk ankèt administratif de Sa vle di ke tout nèg la, ou mèt mawon nenpòt ki peyi du mond. Ayiti la, m pa manti. Ou ka di sa w vle. Du côté des Haïtiens, gen anpil volonte. Wi, anpil volonte. Anpil volonte. Alò, genyen, sur le plan administratif, yo di gen 24 mesures de conserva, alò, mesures conservatoires contre des policiers ki te pran à l'encontre de plusieurs policiers et responsables d'unité. 4, et 4 sont placés en isolement. 27 auditions fèt deja. Yo tande 27, alò, fè 27 auditions. Epi enquête judiciaire de la DCPJ. Ki genyen yon moun nan tout non moun y ap site la ki ta vin kache lakay ou, oubyen w ta ba l yon kay pou l rete, malè avè w. Y ap pran w kanmenm. Y ap pran w kanmenm. W ap fè w konplis. W ap fè w konplis. Ou ebèje moun nan lakay ou. Ou abrite moun nan lakay ou. Ou ba l espas pou l rete. Kay la se pou ou oubyen ou ta ba l rete. Oubyen ou ta chèche yon jan pou kache l, w ap tonbe sou kou lalwa. Ebyen.